Kesyon jounen an, nimewo 7. M pral wè konbyen nan nou ki t ap panse, ki t ap reyaji menm jan avè m, nou konprann. Mesye, medam yo sou kou. Medam yo sou kou, nou menm fò n sou men nou. M pral ba nou istwa a, n ap gen pou n kominike nan kòmantè videyo a pou nou di m mesye, kisa n t ap fè nan ka sa a. Ou renmen yon fi. Epi nan rankont nan rankont, fi a di w cheri, m santi m pa ka viv san ou ankò pou vin viv avè m. Nan menm mwa w vin viv avèk fi a, misye vin viv avèk fi a, fi a pèdi travay li. Misye gen 6 an a fi a. Fi a p ap travay, misye gen 6 an a fi a, misye ap bay manje, misye ap bay bwè, misye ap peye lwaye. Tande, l ap bay manje, l ap bay bwè, l ap peye lwaye. Chak lè misye di fi a, ann sòti, ann al nan yon lòt zòn, petèt nan yon lòt kote ou ka jwenn travay. Fi a di misye, non, e bò isi a m abitye, menm lè m pa jwenn travay, e ti sa w ban mwen an kont, n ap frape. Misye konn ap sanble kòb pou l peye lwaye a. Ou konprann? Sou 6 an la, misye vin dekouvri ke kay li fè 6 an l ap peye lwaye a, se kay fanm nan l ye. Kay la e kay fanm nan, li fè 6 an l ap bay fanm nan kòb pou l peye kay la, tandike fi a p ap travay non. L ap bay kòb manje, l ap bay kòb bwè. Ou menm, kisa w t ap di a fanm sa? Kesyon jounen an nimewo 7, m ap tann repons nou.